Salut tout fan mwen yo, Bondye beni nou, kòman nou ye, nou anfòm, kòman nou pase jou, m espere nou tout anfòm pa la gras de Dye ki gen tout pouvwa. Jodi a nou vin avèk yon senp videyo pou ou kote ke nou pral montre w kòman ou kapab verifye si se vit definitif ou soti, rezidans definitif ou soti nan Chili. Nou pral montre w kòman ou ka fè sa, e ou ka menm fè l tou si w te poste pou kanè ou, pou ou kapab verifye kanè a pou wè kòman ke si l ap mache byen, si li pap mache byen. Ou kapab wè si li sòti ak si li pa sòti. Nou pral montre w kòman ou ka fè sa pou rezidans ou, ou te poste, ou pa t janm ka jwenn rezilta. Men jodi a se yon reyèl plezi pou nou montre w kòman ou kapab verifye rezidans sa si li sòti oubyen a konbyen pousan li ye kòrèkteman jan ke nou di w la. Ya, san pa rete, san pa rete n ap klike sou Chrome. Ok, lè w rive sou Chrome la, kisa w ap fè? W ap tape anba de rechèch la. W ap kage 3W. 3W pwen Estanjeria. 3W pwen Estanjeria pwen com pwen CL. Epi w fè lanse. Lè w rive la, w ap klike sou 3 ti pwen anlè sa, adwat sa. Ok. Lè w rive la, w ap klike sou premye pozisyon anlè a. Ok. Lè w rive la, ou kounye a la w ap verifye la. La, premye pati a, si w bezwen yon sètifika de permanent definitif, w ap klike la, nan premye pozisyon sa. Ok, nan dezyèm pozisyon la ki di Consulta de Estado de Beneficio Inmigración. Sa se la ou pral konsilte, sa se la ou pral konsilte pou gade èske pyès ou a sòti. Nan twazyèm pozisyon an la, li di w Cálculo de multa extranjero. Sa se la w ap kalkile konbyen multa, si w dwe multa, konbyen multa w kapab peye. La se kote ke ou kapab descargar yon permiso de trabajo. De trabajo estudiante. La e di w estampado electrónico, ou kapab seleksyone l la. La ou di yon permiso de trabajo de solicitar residencia de trámite. Ya. Ok, n ap tounen, nou pral montre w sa nou gen pou n fè a jodi a kòrèkteman. Ok. La n ap klike la, n ap retounen, n ap klike la kote ki di Consulta de Estado de Beneficio Inmigración. N ap klike la, kote ki gen, kote ki di Inicial. Kote ki gen ti trè wouj anba a, klike la. Ok, lè w klike la, kounye a kisa w ap fè? W ap desann anba isi. Sa yo enpòtan tou pou li, ou kapab li yo, men menm mwen pa bezwen li yo paske m gentan konn sa k la. Ok, w ap vin klike la kote ki di seleksyone l. W ap klike sou ti pwen sa adwat la la, ou seleksyone l. Ok, la li ba w, li ba w la, li di w solicitud de permanencia definitiva, lè ni anba li di w solicitud de visa. Sa vle di ke si w te poste pou yon lòt kanè, w ap tike tou anba. Si w te tike pou, si w te pou depoze pou definitiva, w ap klike sou sa nan mitan. Ok, n ap klike sou sa nan mitan pou definitiv la, n ap montre w anba. Nou klike sou li. Anba nan pati anba sa la, kounye a la, li mande w lout ou. Kounye a w ap ekri lout la la. Swiv avèk nou byen. Pote atansyon byen. Ok, nou mete yon lout. Epi n ap vin anba la, kote ti trè wouj la, n ap fè siguiente. Ok, lè w fè siguiente la, kounye a li di búsqueda de beneficio inmigración a continuación luego de personal continuar de proceso en entrega información de beneficio de inmigración. Kounye a w ap klike sou ti trè vè la ki di continuar. W ap klike la. Egzakteman. Wè li la, men li la. Kounye a la, wè li make 100 pou 100 la. Sa vle di la, rezidans moun sa sòti konplè. Rezidans moun sa sòti konplè, se moun sa, moun sa sipoze al pran rezidans li. Al pran rezidans li nan estanyè li a kòrèkteman. Moun sa pa gen anyen ankò, li tou make 100 pou 100. Sa vle di ke si moun nan potko, si l potko rive, ou t ap wè l make kantite pousan l t ap nan mitan kèlkonk kantite pousan li al nan kantite pousan l t ap ye. Men moun nan gentan rive lwen, moun nan gentan rive lwen avèk li, moun nan gentan rive lwen avèk li, li poste lontan, moun nan te poste depi 2 nevyèm mwa 2019. Ok, arive nan menm mwa sa toujou, l fè l 2 zan, rezidans li soti, moun sa kapab al pran li la kòrèkteman. Ok, si ke li potko rive tou, ok, nou pral, nou ap fè yon ti bak pou n al montre w viza. N ap fè yon ti bak. Ok, donk, e fè avè l tou, klike la. Epi w ap tape sou viza, w ap tape sou siy viza. Epi kounye a w ap mete nimewo paspò osinon, osinon nimewo lout ou. M ap mete yon nimewo lout. Ya. Epi w ap fè siguiente. Yo di m la, continuar. Ok, sa se pou moun, kòmsi yon moun yo te djaza, osinon yon moun ki poko poste, moun ki pa sou sistèm nan. La yo di w estado de solicitar de visa no se encuentra disponible. Sa vle di yo di w pa disponib. Sa vle di yo pa rekonèt, yo pa jwenn anyen, anyen de ou menm sou sistèm sa. Sa se pou moun ki pa, swa ki pyès moun nan poko mache ditou, oubyen moun nan pa poste ditou, oubyen yo rechaza moun nan. W ap vini nan fòm sa, konsa jan ke nou di w la. Ok. Ok, se la nou mete fen nan videyo a, nou te montre w kòman w te kapab konsilte pou wè si de permanencia definitiva ou soti nan Chili rezidans ou. Pafwa gen moun ki pa konn kòman pou gade sa, nou te jis vini avèk tutoriel la pou nou, pou nou te montre w kòman w kapab verifye sistèm sa pou kò w sou telefòn ou kòrèkteman. Sa vle di moun sa mwen gade la li 100% moun sa mèt al pran rezidans li nan estranjeri a kòrèkteman. Ou menm ki te kontan videyo sa nou te pote pou ou a, pa neglije abòne avèk chanèl la, pataje sou tout rezo sosyo, sou Facebook. Se konsa ou kapab fè nou avanse pou nou ka ban nou ankourajman pou nou ka vin avèk yon lòt pi bèl videyo ankò. E la nou mete fen nan videyo a. Ok, tchaw tchaw, n ap kwaze nan lòt videyo ankò sou menm chanèl la ki se Dalen Panse Pa Nou.